M pa wè anyen nan la menm. Menm, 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 menm. Gade, gade fa lavi a nan bouch mwen kounya menn. M gon Lig dè Chanpyon anndan vant mwen k ap jwe la menn. Oh, sa pase menm. Shit menn, m pa wè anyen pou jounen an la non menn. Kèt menn. Ah. Kaka ap voye sou mwen menn. M pa wè anyen, e m pa wè anwo, m pa wè anba menn. Yo, men Belo, sa k gen la menn? Oh, sa k gen la frè m? Ban m boko, ban m boko. Oh, bon kou ti an. Oh. Yo, ban m di w bagay menn. Wi menn. Pa kenbe ba yo menn. Ah, yo bay menn, men, on sèl bagay nou baz. Nou ka fè bras baz. Wi menn, nou ka brase wi menn. Men mwen kon sèl bagay lè w mande yon bagay m gen la m pa ka jwenn li menn. Kisa l ye la frè m? Yo di m on zam menn. Oh, m gen kout, bon, m gen kout anndan, w ap jwenn kout monchè, men m pa gen long non. Ah, mande pou nou fò nou gon gwo zam menn, pou nou gon gwo zam menn. Oh, men m pa gen gwo zam nou ka, oh, kaka voye sou nou menn. Mwen m pa gen e kout m gen menn. Yo di pou fò nou gon gwo zam nan men nou pou nou al nan manifestasyon. Fò nou kraze. E la pou nou fè kòb la frè. Manifestasyon pou kisa menn? Pou nou voye nèg dèt zo ale monchè. Oh, bon, bon, nou t ap pi byen kontan. Wè si m te gen long nan la, èske n ka lwe long nan? Pale de long, m di w gwo zam, w ap di m long, long, long. Long kisa? Ti mesye, sa k pase, sa k pase? Wi, wi. Depi talè m wè n ap fè diskisyon. Vwazen, vwazen, vwazen. Vwazen. Pou ki tout diskisyon sa? Menm mwen te anlè a la mesye, nou enpeche m viv wi. Vwazen, ou konn pou kisa diskisyon vwazen? Gon manifestasyon deyò a vwazen, yo di konsa fòk nou gen gwo, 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 gwo bout zam pou n al ladan. Ti jèn nou ye mesye, lajenès nou ye kounya la pou n nan zam. Pou sa n ap pale a monchè? Vwazen, wè se pou kout vwazen m gen zam kout. Non m konnen, non m konnen. Wè nou bezwen gwo, gwo zam pou n al. Wi vwazen, yo mande nou zam men ti kout la m gen, m pa gen gwo a. Sa pou fè zam nan ti jèn jan an? Vwazen, ban m di w yon bagay. Si w ka ede nou, ede nou. Zam nou bezwen an se yon drapo wi. On drapo nou bezwen pou n al nan batay. On drapo wi. On drapo, drapo, drapo. Bon nou konnen tout sa lajenès ap fè m toujou ansanm avè nou e ti jèn nou ye. Wi vwazen. Mwen t la tchètè m pou drapo m chaje bagay sa yo lakay mwen. Nou pa t konn si w te gen vwazen. Se pou drapo m pa manke. Si n konnen w gen nou t ap tcheke w vwazen. Wè. E n bezwen soti vwazen. Bon m pral delivre nou kounya la, m pral de drapo pou nou. Nou mèt tann mwen la. Ok, ok vwazen, fè rapid vwazen. Mèsi anpil vwazen. Mèsi anpil. Mèt Belo, nou pral byen pase. Wi, nou sove. Nou sove menm. Wi. Gade, Bazo, Bazo ap kraze peyi a jodi a. Tonnè krizibòl mwen. Mezanmi, piga vwazen vin ak bon drapo a pou nou, sa n bezwen dirèk non menn. Rete. Chet, kè m kontan. Mezanmi wo. Ban, ban, ann tann vwazen. Ti jèn yo mande drapo, e m plen bagay sa yo lakay mwen. M pral ba yo drapo. Jan m renmen kore lajenès. Dat sa n ap tann vwazen an, men misye poko janm vini non menn. Wi, jodi a, nou tou siyen Ipolit. Nou gran nèg. Ipolit. N ap kraze lari a plat. N ap kraze l. N ap tann vwazen an. Ti mesye, kisa n te di n bezwen ankò? On drapo vwazen. Jan m renmen kore lajenès, mesye, dat sa. Men dra, men pwa. Ki kaka sa? Vwazen an tiye nou.